bienvenue sur Femme Élégante. Nou deja konnen deja Femme Élégante se yon ti ribrik kote nou pale de bòn manyè, nou pale de savoir vivre e nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. E nou pale de fanm, koze fanm, afè fanm. Jodi a mwen pral pataje 5 konsèy ansanm avèk ou kijan pou kapab vin pi amikal, kijan pou kapab vin moun a tout moun. Hello chè medam, jodi a nou retounen ankò pou yon lòt ti videyo. Si wap gade m pou la premyè fwa, mwen di w byenveni sou chanèl la. E si sijè nou pale de li a enterese w, pa bliye abòne, pa bliye subscribe paske chak semèn nou pote yon new videyo. E ou menm ki se yon abitye, ki se yon abòne, mwen di w mèsi paske w pataje, mèsi paske w subscribe, and welcome back. Jodi a mwen pote 5 konsèy pou ou Kijan pou kapab vin pi amikal? Kijan pou kapab vin moun a tout moun? Genyen moun ki gen zanmi, konsa tou gen yon lòt ki pa genyen. Genyen moun tout kote l pase, tout moun apresye l, tout moun renmen l, tout moun vle pale ansanm avèk li, tout moun vle antame yon konvèsasyon ansanm avèk li, tout moun vle hangout ansanm avèk li, tout moun vle soti ansanm avè l. Men gen yon lòt tou, Kote l pase, pèsonn moun pa vle pile la. Pèsonn moun pa vle pale avè l. Pèsonn moun pa vle zanmi ansanm avèk li. Pèsonn moun pa apresye l. Depi l parèt on kote, tout moun jete yo. Jodi a mwen pote 5 konsèy si ou se yon moun ki pa gen zanmi, pè ou santi pèsonn moun pa vle konekte ansanm avèk ou, ebyen mwen pote 5 konsèy pou ou, petèt ou ka pran yo kote ou ka fè ti ajisteman oubyen ti koreksyon sou tèt ou. Premye konsèy pou kapab vin moun a tout moun, fòk ou se yon moun ki gen senpati lakay ou. Lè ou konnen yon moun gen pwoblèm, prezante senpati ou a moun sa. Pa egzanp, si ou konnen yon moun ki gen yon moun ki mouri, prezante senpati ou a fanmiy nan, Ale wè yo, di moun yo ke ou pataje pèn nan ansanm avèk yo. Epi pote sipò a fanmiy moun nan. Epi se pa sèlman sipò finansye ou kapab pote. Selon sikonstans lan, lajan enpòtan, wi lajan enpòtan, men dèfwa lajan konn pa vrèman enpòtan nan sikonstans lan, sipò moral la konn pli enpòtan, selon sikonstans lan. Pote sipò a fanmiy lan. Epi rele moun yo, chita pale ansanm avèk yo, mande l èske w oke, èske w pa bezwen èd. Sitou nan kilti nou, moun nan ka bezwen èd la, li p ap mande w, men si se ou menm ki prezante, ou di l kòman m ka ede w, li ka pli alèz pou l kapab di w me kijan m ta renmen ou ede m. Epi se pa sèlman nan pèn pou kapab pataje pèn moun. Lè yon zanmi w gen yon bon bagay ki rive l, pa egzanp, si l chanje kay, si l achte yon lòt machin, si li gen pwomosyon nan travay li, kontan ansanm avèk moun nan. Epi, ou pa kontan an pou li ansanm avèk ipokrizi pou w ap ri, epi pou moun nan panse tout bon ke ou kontan, epi nan kè w ou pa kontan, epi w gen gwo kè. Non, pa jalou sò moun. Se pou w kontan pou moun nan ansanm avèk tout kè w, kontan, di l wi m kontan pou ou, m apresye sa, mwen kontan paske sa rive w, kontan pou moun nan ansanm avèk tout kè w. Kontan pou lòt moun lè afè yo ap mache, kontan ansanm avèk tout kè w. Dezyèm konsèy, pou kapab vin moun a tout moun, fòk ou bay moun konpliman. Fòk ou se yon moun ki konn bay moun valè, fòk ou se yon moun ki apresye moun. Toujou konplimante moun. Si w konnen yon moun ki t ap travay sou yon pwojè epi li reyisi nan pwojè a, rele moun nan di l ou kontan pou li, di l ou fyè de li, konplimante moun nan. Si w bezwen moun a tout moun, fòk ou se yon moun ki konn bay moun valè. Fòk ou se yon moun ki rekonèt lè yon moun fè sa ki bon. Konplimante moun ki nan kominote w ki fè siksè oubyen ki akonpli yon bon bagay. Di moun yo, di moun nan ke ou fyè de li. Se pa al pale di moun nan, oh, se chans ki fè, ki fè w reyisi, oh, entèl te ka fè pi mye oubyen entèl te ka fè pi bon ke sa. Wi, entèl te ka fè pi bon ke sa, men nan moman an se pa entèl ki la, se moun sa ki reyisi a, se li ki la, se pou w ba moun nan kredi, se pou w fyè de moun nan, montre l ke ou apresye efò ke l fè. Paske kenpòt ti sa ou wè moun nan reyalize, li travay di, oubyen li pa dòmi, li leve bonè pou l ka reyalize, pou l ka reyalize sa l fè a. Si ou se yon moun ki bezwen moun a tout moun, Fòk ou konnen kijan pou apresye moun, se pou bay moun valè, se pou bay moun kredi. Konplimante fanmi w, konplimante mari w, madanm ou, konplimante pitit ou. Tout moun renmen lè moun apresye efò ke yo fè. Tout moun renmen lè lòt moun konplimante yo. Tankou mwen menm pito, pito. Pito w pa ban m lajan, men ou konplimante m lè m fè yon bagay ki bon. Epi yon lòt bagay m t ap bliye di, fòk ou konnen tou kijan pou w kapab resevwa konpliman. Lè yon moun fè w yon konpliman, ou pa bezwen di anyen dèyè l, jis di moun nan mèsi, epi ou fini. Pa egzanp, moun nan ka konplimante w pou yon rad ou mete ki bèl oubyen kèlkeswa jan de konpliman ke l ye a. Moun nan di, o sa ki sou ou a bèl wi. Jis di moun nan oke mèsi epi ou fini jantiman. Ou pa bezwen al di, o men konbyen kòb li te koute m, o men ki efò m te fè pou m te genyen l. Ou pa bezwen nan rakonte tout detay sa yo. Moun nan fè w yon konpliman jantiman epi ou reponn mèsi epi ou fini. Ou pa bezwen bay detay. Si ou se yon moun ki renmen bay moun konpliman, mwen panse l ap pli fasil pou ou pou kapab konekte ansanm avèk lòt moun ke yon moun ki pa renmen bay moun konpliman, ki toujou ap desann moun. Moun sa a, m panse l ap yon ti jan difisil pou li pou l kapab konekte ansanm avèk lòt moun. Twazyèm fason pou kapab vin yon moun a tout moun. Ou pa sipoze yon wobo pèsonn. Kisa wobo pèsonn nan ye? M panse nou tout ka gentan wè kisa m vle di a. Wobo pèsonn, èske w pa konn wè lè w rele gwo konpayi yo epi se yon wobo ki reponn telefòn nan? Li reponn egzakteman a sa ke ou di a. Kenpòt sa w di, li reponn ou, li ba w repons lan, li fini. Li pa di anyen ankò, l ap tann se ou menm ki pou pale. Ebyen, gen moun se konsa yo ye. Lè w rankontre ansanm avèk moun nan, ou di l bonjou, li di w bonjou tou, li fini. Ou mande l kòman l ye, li reponn li byen epi li fini. Dèfwa m ap mande èske se konnen moun nan pa konnen kijan pou l fè yon konvèsasyon amikal oubyen kijan pou l antame yon konvèsasyon ansanm avèk yon moun ki fè se konsa moun nan aji. Lè w ap viv nan yon sosyete, lè w ap viv nan yon kominote, ou sipoze pale ansanm avèk moun. Lè w wè yon moun, di moun nan yon ti bonjou, antame yon konvèsasyon ansanm avèk moun nan. Si moun nan mande w kòman w ye, fòk ou ouvè pou w kapab pale ansanm avèk moun nan. Gen moun ki jis pa atiran, yo jis pa vle rale moun sou yo. Maybe pou yo pa di yo sou moun. Non, yo p ap di w sou moun si w pale ansanm avèk yon moun, si w di yon moun bonjou, si ou antame yon konvèsasyon, ou vle sosyalize w ansanm avèk yon moun. Yo p ap di w sou moun pou sa. Lè w ap viv nan yon kominote, fòk ou sosyalize w, fòk ou konekte ansanm avèk lòt moun. Pou yon fi, mwen pa di pou w ap mache gen zanmi pasi pala. Pou yon fi, m pa di pou w ap mache gen zanmi pasi pala. Men lè w rive yon kote, ou ka di moun bonjou, ou pale ansanm avèk moun, mande moun, pa egzanp, ou ka di moun nan kijan jounen travay ou te ye, kijan trafik la te ye, èske, pa egzanp, kounye a la ansanm avèk kovid 19 la, ou ka rankontre ansanm avèk yon moun, ou mande l kòman l ap viv sitiyasyon sa la kounye a la. Èske tout fanmi li oke? Èske l pa gen moun nan travay li? Èske l pa malad? Èske l pa gen kenn moun ki malad? Ou ka antame jan de konvèsasyon sa yo ansanm avèk yon moun. Pa jis chita epi w pa vle atire moun sou ou. Non, li pa fè sans. Lè w ap viv nan yon kominote, jan m sot di la, fòk ou sosyalize w ansanm avèk lòt moun. Si ou se yon moun ki bezwen moun a tout moun, fòk ou konnen kijan pou w kapab pale ansanm avèk lòt moun. Fòk ou konnen kijan pou w kapab antame yon konvèsasyon amikal ansanm avèk yon lòt moun, pou moun nan kapab vin zanmi w, pa egzanp, ou pa janm konnen moun nan ka vin zanmi w, men si ou toujou byen boude, ou toujou enpoze w nan yon sans, epi ou pa vle pale ansanm avèk lòt moun. Lè konsa, ou pa atiran, pèsonn moun p ap vle konekte ansanm avèk ou, pèsonn moun p ap vle hangout avè w, pèsonn moun p ap vle rete bò kote w. Fòk ou toujou atiran pou lòt moun kapab vle rete bò kote w. Katriyèm konsèy pou kapab vin moun a tout moun. Mande, pa di. Kisa sa vle di? M t ap reflechi lè m ap ekri, m pa wè kijan m te ka di sa, paske kreyòl la on ti jan difisil, m pa jwenn vrè mo a pou m te ka di sa m vle di a. Mande, pa di. Kisa sa vle di? Lè w ap pale ansanm avèk yon moun, poze kesyon plis, epi ou menm tout sa w ap di, fè rezèv nan tout sa w ap di. Men fòk ou fè trè atansyon paske pa gen moun ki pa renmen kòmsi pou w ap plede poze yo kesyon, tankou se nan yon entèvyou moun nan ye. Si w bezwen zanmi yon moun, se pa konsa pou w fè l, pou w ap plede poze l kesyon, poze l kesyon. Non. Lè w ap pale, tout gen moun ki renmen fè sa. Lè yo nan yon konvèsasyon, yo pale de vwayaj yo, yo pale de pitit yo, yo pale de sa yo posede, yo pale de tout bagay. Yo pa bay lòt moun nan yon ti chans pou l kapab eksprime l tou. Si, lè konsa moun ap pèdi enterè nan ou, lè ou pa bay moun nan yon ti chans pou l pale, moun ap pèdi enterè nan ou. Pa gen anyen ki mal nan sa, men fòk ou gen rezèv, pa pataje tout bagay. Gade dèfwa w ap pale ansanm avèk yon moun, epi nan yon ti tan, moun nan konnen tout de ou, li konnen tout enfòmasyon de ou menm, epi ou menm ou pa menm konnen anyen de moun nan menm. Li yon ti jan difisil, men se yon travay ki pou fèt. Ou pran konsyans de sa, ou pran konsyans de eta w, ou pran konsyans ke ou se yon moun ki konsa, epi pou ka travay sou tèt ou. Nan yon konvèsasyon, se ou pale, mwen pale. Se ale vini, ale vini, ou pale, m pale. Lè w ap fè yon konvèsasyon ansanm avèk yon moun, ou pa monopolize konvèsasyon an pou ou sèl, pou w ap pale, ou pale, ou pale, ou pa kite lòt moun nan bay opinyon pa l. Senkyèm konsèy pou kapab vin moun a tout moun, fè silans epi tande. Sila se yon gwo pwoblèm. Anpil moun pa ka fè sa. Menm mwen m gen pwoblèm sa tou. Fè silans epi tande. Se pou sa Bondye ba w yon bouch, de zòrèy. Lè w ap pale ansanm avèk yon moun, tande sa moun nan ap di a. Tande, zipe bouch ou. Pote atansyon a lòt moun lè lòt moun nan ap pale. Gade moun nan nan zye, fokis sou sa lòt moun nan ap di. M kwè anpil nan nou ka fè eksperyans sa. W ap pale ansanm avèk yon moun, w ap fè yon konvèsasyon ansanm avèk yon moun. Ou ka wè moun nan li pa nan konvèsasyon an, li jis ap reflechi pou l kapab jwenn repons pou l ka pote. Li pa prezan nan konvèsasyon an. W ap di moun nan yon bagay, li p ap menm tande sa w ap di a. Li jis ap chèche repons pou l ka pote. Lè konsa moun nan pa prezan nan konvèsasyon an. Ou t ap pale ansanm avèk moun nan, moun nan di w non l, epi nan yon ti tan, ou pa menm sonje moun nan, paske moun nan pa t prezan nan konvèsasyon an. Li te jis nan konvèsasyon an pou l pote repons, a chak kesyon li pote repons, men li pa te la vrèman, li pa t fokis nan konvèsasyon an pou l te ka gen yon vrè konvèsasyon ansanm avèk moun nan. Epi lè w ap pale ansanm avèk yon moun, pa entèwonp lòt moun nan. Si w gen yon bagay pou di, leve ti dwat ou epi di moun nan eskize m wi, mwen te vle di yon bagay. Pa jis entèwonp moun nan konsa pandan moun nan ap pale epi w vini ou entèwonp konvèsasyon an. Non, sa se maledve, li pa fè sans. Si w ap fè yon konvèsasyon ansanm avèk moun nan, si ou gen yon bagay ou anvi di, kenbe l, memorize l, fè yon jan pou w pa bliye sa w te vle di a. Si sa w ap di a vrèman, vrèman enpòtan ke w pa ka kenbe ankò, jis leve ti dwat ou di moun nan eskize w, ou gen yon bagay ou ta renmen di. Pa gen moun ki vle rete bò kote moun konsa. Pou yon moun depi w ap pale ansanm avèk li, se jis pale de tèt li, pale de li menm, epi li pa ba w chans pou kapab fè yon ti pale, pou ka pataje eksperyans pa w ansanm avèk li. Pa gen moun k ap vle rete bò kote moun konsa. Pa gen moun k ap vle zanmi ansanm avèk moun konsa. Jan m te di w nan kòmansman an, se pa yon bagay ki difisil ke li ye, se yon travay, se yon egzèsis ki pou fèt sou tèt ou pou kapab toujou sonje a chak fwa w ap fè yon konvèsasyon pou kapab tande plis epi ou pale mwens. Tande plis epi fèmen bouch ou. Si w konnen yon moun ki se moun a tout moun, tout moun vle soti ansanm avèk li, tout moun vle zanmi ansanm avèk li. Swiv moun sa byen pou ka wè kisa moun sa fè de byen ki diferan ki fè tout moun vle konekte ansanm avèk. Swiv moun sa pou konnen kisa li fè ki fè tout moun apresye li. Ou reyalize ou se yon moun lòt moun pa vle konekte ansanm avèk li. Se yon okazyon li ye pou ou, pou kapab tcheke nan lis mwen sot bay la, pou wè ki kote ou ka pote yon ti chanjman. Se vre nou tout ap fè efò pou nou vin pi bon chak jou, pou nou konekte avèk bon moun. Gen jan pou ou aji, fason pou ou konpòte w, pou lòt moun kapab enterese avèk ou. Se tout sa mwen te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout videyo a. Ou deja konnen deja, si w te renmen li, ou apresye li, pa bliye ban m love la. Subscribe si w poko subscribe oubyen abòne, sa depan de kote ou ye. E si w te renmen videyo a, ou twouve li itil, ou kapab pataje li ansanm avèk yon zanmi oubyen yon fanmi ou panse ti videyo a kapab ede. Epi ou menm ki pa t renmen videyo a tou, toujou kontinye gade m. Chak semèn m ap pote yon new video. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè. Ebyen, bye for now, bye bye, thank you paske w t ap gade, bye!